Bonjou, bonjou, bonswa fanatik Verite Pam pou Ayiti. Kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi, m ap tou pwofite voye yon gwo respè pou tout abòne Verite Pam pou Ayiti yo. Mezanmi, byenke n ap wè mwen fè yon bon tan, yon bon tan mezanmi. Poutan, se nan moman mwen gen espas pou m ta fè videyo a, se lè sa mwen pa fè videyo paske mwen gen yon pakèt bagay ke mwen t ap regle mezanmi. E anplis tou paske tip videyo mwen vle fè yo mezanmi ki pou pèmèt mwen gen anpil fanatik, anpil abòne, ki pou pèmèt lè nou gade videyo m yo mezanmi pou nou gen anvi gade toujou. Preparasyon sa yo jiskaprezan poko ka fin oke, ou konprann, paske mwen bezwen fè videyo pou nou kapab toujou, lè nou gade videyo pou nou ka gen ankourajman abòne, pou nou ka gen ankourajman pataje li avèk yon lòt zanmi nou toujou, ki ka pèmèt mwen gen plis abòne, ou konprann, ki ka banm ankourajman nan mouvman ke m ap fè a. Mezanmi, rezon ki pouse mwen fè ti videyo sa mezanmi jodi a la, nou konnen fanatik mwen yo, nou konnen nasyon ayisyen nou yo, ki nasyon li ye, byenke nou pa ka trete tout moun menm jan, paske nou konnen chak moun avèk tanperaman pa yo, ou konprann, chak moun fèt avèk tanperaman pa yo, paske nou konnen ayisyen kijan li ye, majorite ladan yo, ke yo pap chanje, konprann? Gen ayisyen an, se tout yon plezi pou li, chak kote li rive pou tout moun gentan konnen ke li se ayisyen, li pap chanje atitid, ou konprann? Paske nou konnen nasyon nou an deja. Se pou youn nan rezon k fè Ayiti jan li ye a, konprann? Paske ayisyen se tout defo, tout tan li pou l ta la pran tan li pou l kritike yon lòt. Konprann? Ayisyen an plis kwè nan kritik, nan pale moun mal. Se rezon sa k fè Ayiti kote li a la. Paske depi moun nan li ta remake lè w ap fonksyone yon jan li pa ka konn vi prive w. Gade, moun sa fè tout tan l, tout tan l, l ap dòmi, l leve, l kouche toujou se sou do w. Lè nasyon ayisyen son nasyon majorite nan ayisyen yo alanvè. Men mwen ka di nou e kote mwen ayisyen alanvè se depi lè mwen te Ayiti nan peyi manman mwen Ilavach mwen remake ayisyen alanvè. Pase ou ap wè moun andeyò a gon sèl koutim. Mwen sonje nan lè mwen te sot Pòtoprens mwen al Ilavach. Lefètke mwen se nèg Pòtoprens, moun yo di w moun Pòtoprens se vòlè, se gang, se chimè. W ap jwenn moun nan depi l ap pale avè m li p ap di m lòt bagay, gang Pòtoprens. Poutan mwen se youn nan moun w ap gade kounye a nan laj mwen, mwen gen 32 zan, Bondye fè mwen gras, mwen kite Ayiti, de sa yo poko janm pran menòt. Mwen pa gen tout zòn mwen pase nan Pòtoprens yo, nan tout kote mwen abite nan Pòtoprens, yon moun pa ka di l te tande mwen gen dosye, non m janm antre nan tribinal. Se nan peyi manman mwen Ilavach m tande. An reyalite mezanmi m pap ban nou manti, m pral di nou ke mwen pap gen yon grenn zanmi ayisyen. Ay, li t ap difisil. Ay, si m se Ayisyen, m pral di w m p ap gen yon grenn zanmi Ayisyen. Men m ap fè zanmi avèk yon Ayisyen. Se yon Ayisyen ki vin Brezil, ki pa vin veye afè moun. Ou konprann? Yon Ayisyen ki kite Ayiti, ki vin regle yon bagay serye. Ou konprann? Yon Ayisyen ki pa vin kontwole afè moun, vin fè fèzè tout jounen, kontwole kòman moun ap fonksyone. Ou konprann? Yon Ayisyen ki vin regle yon bagay serye. Yon Ayisyen lang li pa dòmi deyò. Konprann paske majorite Ayisyen nan Brezil. Se sa ke mwen ka di nou mwen depi Ayiti mwen te fè ve mwen ak Bondye depi nan depi li fè m kite Ayiti, m ap tou rantre legliz. Mwen rive Chili jan m wè legliz ayisyen nan Chili ap fonksyone, li ban m degoutans. M pa janm al legliz ankò. Mwen vin Brezil toujou. Mwen te gen cheve m nan tèt mwen, mwen koupe l jis m di bon m pral pran desizyon mwen pou m mache legliz. Lè w gade legliz ayisyen nan peyi blan, monchè o, se menm jan w wè sal politik e jan w wè nèg palman Ayiti yo ye paske se konsa ayisyen an tout kote li ye li demoutre w pa gen chanjman. Depi w antre nan legliz la moun nan li gade w depi nan soulye w mete a pou jis nan très cheve w. Poutan lè w antre nan legliz blan pa konsa non. Pou jan moun ayisyen gade w nan legliz sèlman nan peyi sa yo, nan peyi Brezil, W ap gen degoutans, w ap kite legliz la, ou p ap rete, paske w tou pèdi lafwa. E menm, m se yon moun deja, yon moun lòbèy m ye deja, paske lè w wè moun nan m antre nan legliz la, l gentan gade m depi nan, sa vle di tout, pou m, solisyon m se pou m ta goumen avè l. Konprann, m pa ka al goumen nan tanp Bondye a, m oblije rete nan wòl mwen, m pa antre nan legliz, paske Ayisyen se yon nasyon ki bòdè fòkè anpil. Bon jan fòkè. Ayisyen an pran tout tan l pou l gade ale yon lòt. Konprann? Ayisyen an se tout plezi l, fè tripotay tout jounen. Fè tripotay. Veye afè moun ki pa menm wè l. Bon, mwen ka di moun sa sensèman. Mwen ka, m ap di sa ankò. Pou mwen menm, e kòm m ap viv nan Brezil, m pa konn si gen Ayisyen. Konprann? M pa konn paske Ayisyen se yon nasyon ki vrèman fòkè. E dènyèman gen yon Ayisyen m ka di nou ki rele mwen byen sere fè m konnen wi Pierre Paul mwen tande yon bagay k ap kouri nan dènye lari yo di m konsa wi ou rete a yon fanm se ou k ap okipe l. An reyalite m pa ba moun nan repons paske m wè se yon moun e fou l fou. Konprann? Se pou youn nan rezon ki fè ve m fè ve m a Bondye m di m pa bezwen fanm ayisyèn paske m wè ki kou fanm ayisyèn ap ba nèg. M pa kite Ayiti pou m vin bay piyay. M pa yon nèg sòt. M pa yon nèg so m ta di pou e avantaj m vin chache nan peyi moun yo. Ou konprann? Paske moun nan lefètke m pa rakonte l vi prive m, li bezwen pou m esplike l. Pou m di monchè, brezilyèn sa m avè l la la, se li k ap okipe m wi. Sa di fòk m vin mete yo chita pou m rakonte yo sa. Poutan, majorite ladan yo k ap pale, menm nèg ki pran kou ap pale de mwen, nèg ki antre fanm menm yon semèn fanm nan pa fè avè yo. Y ap di w Pierre Paul, e kou brezilyèn pi di ke ayisyèn wi. Poutan mwen m tonnè boule m menm m wè kriminèl ki gen an se ayisyèn. Paske lè w pran yon ayisyèn, pou jan m wè travay Brezil di mezanmi. Lè yon nèg ap bat dlo pou fè bè nan Brezil pou jwenn lajan pou rantre yon fanm nan Brezil. E gen fanm nan gen nèg ak pran l Ayiti, depi nan matrikil fiskal se nèg ak fè l, m pa bezwen pale w pou paspò. Pou wè lè fanm sa rive, gen k vini tou gwòs, gen k annik vini menm yon semèn yo pa fè nèg la de chèf. Non monchè, men m ap pran pitit tè a, menm lè w tande y ap chèche chikann, y ap di yo bezwen konn kòman m ap fonksyone. Gen lefètke yo pa jwenn espas pou yo antre lakay mwen vin fè fèzè. Paske m pa bay Ayisyen espas pou yo antre lakay mwen vin chita sou chèz vin fè fèzè. Konprann? Paske mwen ka di nou sa mezanmi, nou menm fanatik mwen yo, abòne m yo, m pa vle nou se Ayisyen se vre. Men nou konn koutim Ayisyen. Mwen pa bezwen Ayisyen antre devan pòt lakay mwen. Nan Brezil, m pa bezwen Ayisyen antre devan pòt lakay mwen. Mwen di yo sa kòm m tande gen k ap di yo Pierre Paul, jan w fonksyone, o ou gen pou angaje. Non, angajman m depan de Bondye. Menm jan nou wè m ap fonksyone apre angajman m sa di m la nan Bondye fè m gras e sa k fè m ka di nou sa menm jan w ap wè e depi Ayiti moun yo di w ou moun nèg Pòtoprens mwen e sa k fè m di w moun sa mwen gen yon gran may epi w nan rezo k fè m vin nan tè peyi moun yo mwen konnen mwen nan tè a se pa Ayiti m ye fò m degaje m mete lang nan sou mwen pou tout sa m bezwen pou m pa al adrese Ayisyen ou konprann. Gen nèg gen moun nan ki pa konn sa e sa k ap mache fè fèt se pou youn nan rezon k fè m chwazi rete a brezilyèn nan wi. Pou m pa bezwen tande kreyòl nan zòrèy mwen tout jounen, tout jounen, tout jounen. M pa gen kreyòl nan zòrèy mwen kounye a depi kreyòl pa nan zòrèy mwen tout jounen m ap fè fason pou m pale lang nan. Paske m wè ton moun e pa ayisyen li ye tout fè èske m ka al pale kreyòl avè l kounye a l ap ankouraje m pale pòtigè a byen. Se avantay mwen m ap chèche wi. Konprann? E m pa pral nan rakonte n tout vi prive m nan videyo a non. On moun ki bezwen vin konn vi prive m, m ka di l ap vin lakay mwen vin mande m enfòmasyon. Kounye a se nan eskalye lakay la m ap lage l tèt anba, m lage l tèt anba oubyen se polis m ap rele pou li paske ayisyen, de kòmsi mwen m ka di w depi on ayisyen ta antre devan pòt lakay mwen nan Brezil se lapolis pou m tou rele pou li wi. Pou m tou rele polis pou li paske m konn e fèzè l vin fè e bezwen l bezwen vin konn kòman m ap fonksyone. Pou l vin mande m, o Pyè Pòl kòman w ap fonksyone a madanm ou? Konbyen lajan madanm ou ba w lemwa? O kòman w rete avèk brezilyèn, konbyen lajan l ba w lemwa? Mwen m ap di nou sa sensèman m pa bezwen rete ayisyen. E mezanmi m pwomèt nou fanatik Verite pa m pou Ayiti abòne m yo, nan pwochèn videyo m ap fè pou nou, m ap mwen m ap pale, nou konprann, m ap pale paske ayisyen twò pa bon. M ap di, m ap esplike nou tout echèk mwen pran nan men ayisyen ki pèmèt, ki fè m p ap fonksyone ak ayisyen. Menm jan gen yon seri ladan yo nan Brezil ki di mwen rasis, se pa rasis non, se jis mwen pran distans mwen avèk ayisyen, ou konprann? Mwen pran distans mwen paske mwen antre Brezil pou kò m, m pa gen fanmi Brezil. Tout fanmi mwen se Ayiti. Avèk kèk grenn ki Sendomeng la. M pa gen fanmi Brezil. Nou konprann? Kounye a m ka di nou, avèk brezilyen nan m ye a li k fanmi m. Konprann? Li k fanmi m, fanmi l se fanmi m, paske kon m ka di w se yo k fanmi m la, paske m pa gen fanmi ayisyen nan Brezil. Konprann? M ap mete inifòm travay mwen sou mwen pou m fè ti videyo, m ap fè pwochèn videyo a pou nou. Pou m tou esplike n tout echèk mwen pran nan men Ayisyen. Se Ayisyen ki fè m pèdi travay mwen. E menm Ayisyen sa w wè nan rann sèvis kou di moun yo ki bay chagren an. M pèdi djòb mwen, yo menm ankò ap pale w mal. Paske Ayisyen e konsa l ye. Le moman w al tante fè yon byen pou li, byen sa w al tante fè a ou jwenn echèk ladan, w ap wè pou moun sa ankò. Depi Ayiti m jwenn sa, w ap wè, depi nan lè m te Ayiti, lè w tande mo manman bès, gen ki di m konsa, ou wè lè w vann ou sou plaj la, se lajan w t ap voye anlè, se si, se sa. Kounye a lajan w fini, bòs la tonbe. Konprann? Menm sa, tande, pandan gen aktivite k ap rele w bòs, bòs Pyè Pòl, bòs Pyè Pòl. Konprann? Vin fè yo bwè byè. Epi kan w wè yon bès komès kraze, ou wè lè w gen lajan se y al sou plaj voye lajan anlè. Se pou nan rezon mwen di nou m pran pa distans mwen avèk Ayisyen. Konprann? M pran distans paske Ayisyen se yon nasyon ki alanvè majorite ladan yo. Ayisyen pito pran tout tan l pou l veye afè moun. Yon moun ki pa menm wè l. Bon men m pa wè Ayisyen nan Brezil. Franchman m ka di nou sa. Mezanmi fanatik verite pam pou Ayiti yo, mwen pa vle nou panse ke mwen pa vle nan polemik bagay sa yo. Ay gen de verite fòk mwen ban nou li, paske nou konnen se Ayisyen an se konsa yo fòk mwen ban nou li. Mezanmi map mande nou mezanmi fanatik yo ede mwen ankouraje mwen pou m ban nou videyo ke mwen dwe ban nou an paske stil videyo mwen bezwen fè yo mwen yo poko ka nan nivo poul rive sou nou men an atandan map tou pwofite ban nou istwa moun ayisyen nan Brezil yo kòman yo fonksyone e nan pwochèn videyo a map tou esplike nou tou kòman ayisyen fonksyone paske gen majorite nan ayisyen nan Brezil depi ou vin Brezil ou pa mete yon entatad e kòmsi ti lajan ou fè a pou yo vòlèl ou pa bon. E konsa tou gen ayisyen nan Brezil ou mèt te wè w te resevwa yo la nan kò kay lakay ou. E ou k te A a Z. Apre se moun sa ki vin pi gwo lènmi w, ki pi gwo advèsè w. Men se pou youn nan rezon, mwen di wadèvè ayisyen nan Brezil, e kòm si si l jwenn mwen, e kòm m konnen e konsa y ap fè l, si yo jwenn mwen nan lonbray yo pral ale m mete nan solèy. Sa di menm. Moun pa di w pa bezwen moun non mwen nan ti zòn kote m ye nan Brezil la, pati ayisyen sa yo pa bezwen rann mwen sèvis. Paske mwen menm mwen kwè nan Bondye, m bezwen sèvis Bondye paske depi m gen konfyans nan Bondye, pandan m tonbe nan lara Bondye ap voye yon moun m pa t atann vin leve m, paske m pa bezwen lang dòmi deyò sa yo sou wout mwen. Mezanmi fanatik verite pa m pou Ayiti yo. Kenbe la, kenbe la ankouraje mwen, sipòte chanèl la, pataje videyo yo, like videyo, abòne, ou konprann, ankouraje mwen nan mouvman, byen ke nou konnen lòt moun kap pèdi tan yo, pase moun sa kap pèdi tan sa yap pran pale mal pito yo te edem pran tan sa pataje videyo pou mwen, pataje yo ak tout zanmi yo tap itil mwen, ke Bondye beni nou fanatik mwen yo, ankouraje nan pwochèn videyo map pote bon jan enfòmasyon pou nou konsènan de motherfucker nan Brezil yo mezanmi se zanmi nou Pierre Paul. Tchaw tchaw kenbe la.